ki afè m non menn. Epi djòl mwen cho ki fè m te al vin eksplike misye bagay sa la tou. Sa vin pran pòz bagay li menn. Poukisa m te vin eksplike misye bagay sa la. Wè afè m pa fout sekrè m ap kenbe afè m kounya tande menn. What up tout gang mwen yo, sa k ap fèt? Mwen te pote top aktè aktris ki pi byen acting nan feyton yo dejwe m epizòd 20 an. Jan w ka wè ansanm avèk mwen an, aktris Esthie k ap acting. Aktris sa vrèman byen acting nan epizòd 20 an, se yonn nan rezon ki fè m pote l pou nou byen rapid. Nou konnen sou Info d'acting, si yon aktè, yon aktris pa byen acting, nou p ap jwenn li sou Info d'acting. Se rezon pou lakèl ki fè m pote Esthie pou nou jodi an, se paske li byen acting. Pou moun ki pa konn definisyon byen acting, se aktè, aktris ki byen jwe dèyè kamera, ki alèz lè y ap jwe, yo pa strese, yo pa timid lè moun kanpe devan kamera a k ap gade yo dèyè kamera a k ap jwe. E se yonn nan rezon ki fè m pote l pou nou, ok. So, nou gentan gen ide de byen acting, kòman yon moun ka byen acting ou pa. E nou pa fè yon bann pale anpil, byen rapid m pral chèche yon lòt top aktè ki pi byen acting pou nou. Ret la, pa deplase. Nan top la w ap jwenn Modesty, se yonn nan aktè ki pi byen acting nan epizòd 20 an. E nou kapab wè misye ansanm avèk mwen k ap acting, se yon bagay inesplikab, se yonn nan rezon k fè m pote l pou nou byen rapid. Nou konn sa l ye deja, depi yon aktè, yon aktris byen acting, fòk mwen pote l pou nou. Pou n ka ankouraje travay lan, pa neglije pataje, like, kòmante. Pou moun k ap di m yo pa konn kòman pou yo abòne yo, m ap kite l pou nou nan fen videyo an. Babay, n ap kwaze pou yon lòt videyo toutalè. Geng, geng, Si w poko abòne, m ap mande pou w moute sou YouTube kounya. Tape Info d'acting. Men kòman l ekri kòmsa. Info d'acting, m ap ekri l pou nou. So, ann swiv avè m. Info d'acting. Men ni. Byen rapid, men chanèl la. Ou klike sou yonn nan videyo yo byen rapid. La videyo sa apèn lage, li gen 4 minit depi lage. M like. Nou wè kote m like la. M ale m peze ti ekriti wouj lan, men li ki sa abòne. M mete l sou pèsonalize, m mete l sou tout. La m pral pataje, ann swiv avè m kòman pou pataje videyo an voye bay zanmi w. Byen rapid m pran l nan compartir, an espanyòl telefòn nan ye. M ale nan WhatsApp. L ap load. Byen rapid, m voye l bay yon zanmi m. Yeah. Byen rapid. Ok, so, m pral kite nou.